Kote ti Biden mwen an? Vini m pale avè nou. Tande, sa fè on mwa depi w chita la, w ap tann ke yo depòte w, pa vre? Ou konnen depi 20 janvye prezidan te moute, yo ta pral depòte w. Men jiska mentnan ou isi a toujou yo poko depòte w. Nou rete la, nou pase plis tan anba live moun k ap ba nou fos enfòmasyon ke chache fè bagay kòmsi ki pozitif pou nou. E se si jodi an m vin montre nou kote n ap fè gwo erè, ok? Kote ke pandan nou fè nan on mwa sa a, nou te ka gentan aprann yon bagay ki ka itil nou pou lavi. Nou te ka gon sètifika nan men nou ki ka ede nou menm lè ke yo ta retire nou nan peyi isit, ki ka itil ou nan lòt peyi. Yon seri de kou ke ou ka pran de 3 semèn jiska 1 an. An nou di, mande Dye padon, ke yo ta vle depòte w, pa vre? Ou ka pran jan de sètifika sa yo, ou al avè yo kèlkeswa kote l ye, sitou ou genyen yon sètifika ki soti Ozetazini, l ap fasil pou w jwenn travay nan lòt peyi ke w rive. E tout sa m pral di w la, majorite ladan yo, si ke nou pè an afè avèk lòt moun, gen anpil Ayisyen ki bay jan de klas sa yo oubyen ki ka ede w nan domèn sa yo pou rive oryante w, ok? So, ann ale. Gen kèk kou ki nan domèn medikal. An nou pran CNA pa egzanp, ou ka fè l de 4 semèn a 12 semèn. Ok, sa vle di 1 mwa a 3 mwa. Sa vle di si w te kòmanse 20 janvye pase an la, ou t ap gentan prèske fini la. Gen phlebotomy technician, ou ka pran l nan 4 a 12 semèn. 1 mwa oubyen 3 mwa. Gen EKG, ou ka pran l nan 4 a 6 semèn. Sa vle di 1 mwa oubyen 1 mwa edmi. Gen medical billing and coding, ou ka pran l nan 3 a 6 mwa. Menm nan domèn teknolojik, gen kèk sètifika ke nou ka pran tou. Pa egzanp, IT support, ou ka pran l nan 3 a 6 mwa. Gen kèk sètifika ou ka pran nan cyber security, de 3 a 6 mwa, paske nou konnen ki kantite kòb ki genyen nan cyber security. Genyen data entry, ou ka pran sa nan 1 mwa jiska 3 mwa. E tout moun konnen kòb ki genyen lè w genyen, imajine w nou an 2025, kòb ki genyen nan domèn teknoloji, ok? Tout sa m ap di nou yo la, se kote nou ka fè lajan, kote ke nou ka gen yon seri de sètifika, menm lè nou pa ta nan peyi isit la ankò, ki ka itil nou. An nou di nan domèn konstriksyon avèk mekanik, pa vre? Gen HVAC, sa vle di moun ki travay nan domèn AC yo. Ou ka pran yon sètifika nan bagay sa a, nan 6 mwa a 1 an. Nan 6 mwa a 1 an, ou ka konn kòman pou fè AC, kòman pou jere air conditionné nan kay. Anpil kòb. Tout moun ki konnen isi an, ou fè anpil kòb nan domèn sa a. Electrician helper, moun ki vle ede elektrisyen yo. Anpil lajan, ok, anpil lajan. Plumbing helper, si w renmen travay nan plonbri, bon, m konnen gen anpil moun Ayiti ki gen konesans nan domèn sa a, men isi an lè w ka fè plonbri, ou fè anpil, anpil lajan nan plonbri, ok? So, se yon bagay ke w ka aprann nan 3 a 6 mwa. Ou ka genyen yon auto mechanic certification ki ap koute w 6 mwa a 1 an. Lajan, lajan, ok? An nou di se moun ki renmen lojistik oubyen transpòtasyon. Ou ka fè CDL ou nan 4 semèn a 8 semèn. E si toutfwa ke ou ta pè an afè avèk lòt moun, gen anpil Ayisyen ki bay tout kou sa, majorite kou sa yo ke m di yo la, ok, ki ka ede w pase tès lan, nòmalman gen sètifikasyon ki ka itil ou demen. Forklift, gen 1 semèn a 2 semèn ou ka aprann manevre yon forklift, ok? So mwen menm m te aprann li nan yon sèl jou, paske se lami a ki te ban mwen l. Men si w ap pran l yon lòt kote, li ka pran w 1 a 3 semèn. Fasil, ok? Kòb, lajan. Apre sa gen kwizin, gen ospitalite, gen bartending, moun ki renmen travay nan bar, gen hotel hospitality management. Gen anpil sètifika ke w ka pran ki pral itil ou. Olye w rete la ou pè, ou pa vle sòti, ou pa vle al travay, ou pa vle fè anyen, chache yon bagay ki ka itil ou. Leve kite kabann nan men, al chache yon bagay pou fè. Pa fè m fache, al chache yon bagay pou fè.